Serve un patto educativo globale che ci educhi alla solidarietà universale, a un nuovo umanesimo. Per questo ho promosso un evento mondiale che si terrà il 14 maggio del 2020. Bonjou ak bonswa konn fè anpil kichòy pou moun. Dayè si w antre nan yon zòn, ou mande ki kote pastè Renòl abite la, san w pa t di ni bonjou ni bonswa, ou riske pase tout rès jounen ap mache, ou p ap janm jwenn kay sa. Lè sa yo di, se paske w pa gen lizay. Bon, lizay tout kretyen se lapè Bondye avè w. Dayè, lontan, lè yon kretyen rankontre ak yon lòt, li di lapè ak ou, lòt la sipoze reponn pa ton esprit. Bagay sa yo prèske fin ale, men yo te bon. Mwen menm mwen di bonjou, bonswa, sa depann de lè w ap gade videyo sa. E mwen di lapè Bondye avè w. La nouvelle alliance du diable. Nouvel ordre, nouveau pacte. Pandan anpil kretyen ak lòt moun ki pa konvèti ap chèche toupatou delivrans kou chen fou, y ap mande kay, machin, viza, rezidans, maryaj, bebe, travay, lajan, gerizon elatriye. Ebyen se konsa dyab la lage kou chen fou nan chèche anpil nanm pou mennen ak li nan lanfè. Pandan gen anpil lidè k ap fè teyat nan levanjil, genyen ki jwenn bò pou fè ti pèp devan yo ap fè anpil grimas, genyen ki alafwa kontab e enjenyè leswa yo pa ka dòmi tèlman y ap fè kontabilite, tèlman y ap fè plan pou anrichi tèt yo. Ebyen se konsa dyab la li menm l ap fè plan, l ap kalkile konbyen pou l mennen ak li nan lanfè. Aprè anpil plan ke dyab la fè pou l mennen anpil nanm avèk li nan lanfè, li te òdone a Vatikan pou fè yon sèl relijyon nan mond lan, lekimenism, relijyon pou lapè. Hum, ki lapè? Ou ka konprann kèlkeswa tandans relijyez ou, kèlkeswa kwayans ou, ou ta lese yo de kote pou vin fè yon sèl ak yo. E nan relijyon sa, se lòm k ap Elohim tèt li. Men etandone lòm fèt a yon vid, lè l rete l toujou bezwen yon dye pou li adore, lòske vid sa va fè sifas, ebyen, y ap ba w dye pou adore. E lè sa, dye a, li p ap lòt ke Satan ledyab. Èske plan sa mache? M pa fin konnen. Men yon sèl bagay mwen konnen, gen anpil lidè, gen anpil vedèt, atis, sipèsta ki pote tèt yo ale. Paske òf yo, yo vrèman enteresan. Relijyon mondyal sa, relijyon swadizan pou lapè a, lekimenism, se depi an 2016 li lanse. Men, dyab la pa kanpe la, yo kontinye ap frape. An septanm 2019, Pap Franswa aktive nouvèl òd mondyal, yon nouvo pak edikatif. Donk, nou ka konprann kisa sa vle di. Si w gen yon timoun ki antre nan lasosyete, ki fè de jès malsen, ki fè mal elve, se paran l yo kritike, yo di ki pa t byen elve l. Konsa tou, si anndan sosyete a li byen konpòte l, li byen eksprime li, yo felisite paran l ki te byen elve l. Donk, lefè ke nou pral genyen yon sèl relijyon, donk n ap gen yon sèl Dye, epi n ap genyen tou yon sèl edikasyon. Pa bliye ke lè y ap edike w, genyen plizyè pati pou yo touche. Gen aspè kiltirèl lakay ou ki dwe transfòme egalman. Donk, kwayans ou li dwe transfòme. Donk, tout sa yo, yo fè pati de edikasyon, kilti, kwayans ou, mès, tout lòt bagay yo. Sepandan, m ta renmen nou konnen sa byen. Objektif la, se pou reyini tout tandans yo pou yo kapab soumèt a yo menm. Men se pa pou yo reyini yo pou yo ka soumèt a Dye non, men se a yo menm. Bon, yn fwa ke tout tandans soumèt a yo menm, ebyen sa yo pral ba yo pa laswit la, ebyen y ap soumèt a li menm. Kidonk, frè m, sè m ak zanmi m, se pwofesi k ap akonpli. E m ta renmen nou note sa, 14 me 1948, 14 me 2020, sa fè egzakteman 72 an. E lè n ap li Labib, nou wè yon jou se kòm 1000 an pou Dye. Donk, 1 an pwofetik. E yon dire de 6 jou ta reprezante 72 an pwofetik. Bon, n ap genyen dotre sèvitè nan pwochèn videyo a k ap vin dekòtike sa pi plis avèk nou. Men m ap di sa a tout kretyen ki aksepte Lesenyè Jezi Kris, men ki pran nan pyèj mond lan, ki plis eveye nan chèche lòt bagay, men espirityèlman k ap dòmi, reveye w! Reveye w! Reveye w! E m ap di a ou menm ki poko fè lapè avèk Jezi Kris, li gran tan. Se kounya menm ou dwe fè sa. Paske, non sèlman ou pa konn kilè lanmò ap pase, men, sa ke nou aprann de la Bib, de pwofesi biblik, se yo menm k ap akonpli la. Donk, li tan pou w pran pozisyon w nan Bondye. Danyèl 7, vèsè 25, L ap di yon seri de pawòl kont sila ki nan pi gwo pozisyon an e l ap kontinye toumante moun ki sen yo k ap sèvi sila ki nan pi gwo pozisyon an. L ap vle chanje tan ak lwa. Epi, y ap lage moun ki sen yo anba men l pandan yon tan de tan ak mwatye yon tan. Pa etenn Sentespri Bondye ki nan nou an, paske se li menm ki la pou l ban nou disèneman, sajès pou nou konprann sa k ap pase yo, pou nou kapab ranje koze nou. E se li menm ki la pou l ban nou fòs pou nou reziste nan move jou yo. Zakari 4, vèsè 6. Lè sa a, li di m, Men pawòl Jewova voye di Zowobabèl, Se pa ni yon lame ni okenn pouvwa k ap fè bagay sa yo rive, men se Lespri m, se sa Letènèl, Chèf lame yo, di. Venez à moi, il est encore temps, la porte de mon ciel est ouverte à tous ceux qui accepteront de renoncer à leur propre vie afin de se soumettre à moi, dit le Seigneur Jésus-Christ. Carissimi, nell'enciclica Laudato Si' ho invitato tutti a collaborare per custodire la nostra casa comune, per capire quanto urgente sia la sfida che abbiamo davanti, dobbiamo puntare sulla educazione, che apre la mente e i cuori ad una comprensione più larga e più profonda della realtà. Serve un patto educativo globale che ci educhi alla solidarietà universale, a un nuovo umanesimo. Per questo ho promosso un evento mondiale che si terrà il 14 maggio del 2020. In un momento di estrema frammentazione, di estrema contrapposizione, c'è bisogno di unire gli sforzi, di far nascere un'alleanza educativa per formare persone mature capaci di vivere nella società e per la società. Ogni cambiamento però ha bisogno di un cammino educativo. Noi non possiamo fare un cambiamento senza educare a quel cambiamento. Un proverbio africano recita che per educare un bambino serve un intero villaggio, ma dobbiamo costruirlo, questo villaggio, tutti insieme, per educare i bambini, per educare il futuro. E dobbiamo bonificare il terreno delle discriminazioni, come ho sostenuto nel documento che ho recentemente sottoscritto col grande imam di Al-Azhar, ad Abu Dhabi. Dobbiamo fare in modo che questo villaggio faccia crescere in tutti la consapevolezza di ciò che unisce le persone e tutte le componenti della persona, lo studio e la vita, le generazioni, i docenti e gli studenti, la famiglia e la società civile, con le sue espressioni politiche, produttive, imprenditoriali e solidali. Dobbiamo fare in modo che in questo villaggio nasca una convergenza globale per un'alleanza tra gli abitanti della terra e la casa comune, affinché l'educazione sia creatrice di pace, di giustizia, sia accoglienza tra tutti i popoli della famiglia umana, nonché di dialogo tra le loro religioni. Un villaggio universale, ma un villaggio anche personale di ognuno. Dobbiamo fondare i processi educativi sulla consapevolezza che tutto nel mondo è intimamente connesso ed è necessario trovare altri modi di intendere l'economia, la politica, la crescita e il progresso. Dobbiamo avere il coraggio di formare persone disponibili a mettersi al servizio della comunità. Per questo desidero incontrarvi a Roma per promuovere insieme ed attivare questo patto educativo. Insieme a voi faccio appello a tutte le personalità pubbliche che a livello mondiale sono già impegnate nel delicato settore dell'educazione delle nuove generazioni. Ho fiducia che non si tireranno indietro. Cerchiamo insieme di trovare soluzioni, avviare i processi di trasformazione senza paura. Invito ciascuno di voi ad essere protagonista di questa alleanza. L'appuntamento è per il giorno 14 maggio 2020 a Roma. Vi aspetto e fin d'ora vi saluto e benedico. Grazie.